Te gon zanmi m t al fè, m t al abite lakay li, m al fèmen 2 chanm kay nan men l. Sa tou plase ak mari m, li mete m deyò nan kay la. Li mete m deyò nan kay la, li tou pran mari m pou li. Ok? Li mete m deyò, li tou pran nèg la pou li. Aprè vèwonn, m t ansent. E tonbe m tonbe. Lè m tonbe, m panse pwazon yo te ban m nan kay la, m panse touye yo te touye m. Paske m sot tonbe a yon vant fè mal, m ap bay san lè m gen konesans, yo koupe yon tib mwen, sa fè se yon sèl tib mwen genyen. A vle di wè pitit sa a se yon benediksyon Bondye li ye paske se yon grenn tib mwen genyen. E sa fè l difisil pou mwen pou m kenbe timoun. Nenpòt ti efò, nenpòt ti bagay mwen fè, timoun nan tonbe. Depi aprè bagay sa, nan fè move san ak tifi avèk ex mari mwen nan kay la, m pèdi timoun nan. So m pa dwe pèsòn moun sou latè cheri. Muriel. Ou sòt manman w sòt. Menm manman w ki ba w non an sòt tou. Muriel. Ok. Se devan pòt ka moun. M te pase, m dòmi sou kanape Madalan. M sòti sou kanape Madalan, m al lwe yon ti atik. Ou konn sa k atik la? Ti kote, ti bagay k anlè yo. Kòman yo di atik an kreyòl oubyen fransè? M pa konnen non. M bliye. M pa sonje kòman yo di atik. Nan ti atik mwen t al abite. Lè m sòti nan ti atik la, m desann vin move New York avèk ex mari m, avèk tout fanmi l nan kay. Nou kite kay la, nou marye, n al fèmen yon basement. Yo mete nou deyò nan basement lan. Paske nou tèlman repare basement lan bèl, mèt kay la bezwen basement li back, li mete nou deyò. Nou pa t ka al pran apatman, n al fèmen kay avèk tifi sa. Ok? N al fèmen kay avèk tifi sa, tifi sa te gen yon bèl kay, li lwe nou 2 chanm lakay. Li menm, sa l te konn fè li menm, l achte, l fèmen bèl kay pou l rete, epi li lwe chanm ladan yo. Ok, n al fèmen 2 chanm nan men l. Tout lè sa, tout moun te lakay yo, gen chanm vid, gen 2, 3 machin pake devan lakay yo. M pa t gen moun ki te konn ede m non. M pa t gen moun ki te konn ede m fè anyen. M ap pouse kat nan tout lari a pral fè londri, pa ka manje se zanmi, tout pwoblèm nou se zanmi. Nou pa t gen fanmi. Nou pa t janm gen fanmi non. Fetay kay, egzakteman Wilzaria Netes. Mèsi. Nan fetay, m ta la fè m yon ti fetay kay anlè pou m rete a pitit mwen an. Galata. Egzakteman, Galata. Galata. So m pa dwe pèsòn moun kay, m pa dwe pèsòn moun anyen. Si w wè m ba yon moun yon bagay, kè m, bon kè m. Kè m pèmèt mwen bay li, paske mwen menm, m sipase de tout sa yon moun ka fè m ki mal.